Aja lucu tingkahmu, seperti bumi yang tak habisnya memancarkan keindahannya. Belaian kasih, sentuhan manis, menebis jiwa yang gundah menangis. Ok, an pasan cheri, ou pa di m sa w ap bwè non. Mwen gad nan meni an mwen. Bon, mèt pran ji mèt sa. E ou menm? Ok, m ap pran Prestige. Sèvè. Sa n ap pran la? Ah ok, pran yon Jumex avèk yon Prestige mwen. Cheri, sa w gen w ap gade m konsa? Bon, se pa pou anyen. Se pou m jis wè de jou an jou mwen ap vin pi bèl. Depi se w di l cheri, m kwè w. Ok, pou m ka admire w plis, fò m vin fè yon ti chita bò la. Derita polos wajahmu, manja lucu tingkahmu, seperti bumi yang tak habisnya memancarkan keindahannya. Belaian kasih. Oh, oh, IG. Sa k gen papa? Poze, poze, man. Nèg la, man. M pa wont ou, man. Ah. Te bezwen w, man. Ah, depi w di m ou te bezwen m, genlè gon bagay ki jan. Yeah, man. Ou raple w Gildiv, man. Cheri. Wi, m ap tande w, cheri. Jodi a m pral di w yon bagay. Ok, kisa l ye? Ou sonje premye fwa lè m t ap mache a zanmi m nan, m te wè w la? Wi, m sonje. Ou konnen depi jou sa ou nan panse m, cheri. Wow. Depi jou sa, chak m ap dòmi, m ap panse avè w, m ap reve w, babe. Si w t sonje lè m te vin wè w, lè w te frape do m nan? Wi, m sonje lè sa. Wè m te fè kòmsi m pa sonje w? Wi, mwen montre w tankou yon moun ou pa rekonèt, so m te vrèman pè lè sa, m pè pou pa t fè m malonèt. Epoutan cheri, ou wè jou sa m te anvi vole sou ou pou m te bo w, pou m te pwouve w kòman ke m renmen w. Wi, m pè. M jis pè ou pa t brize kè m. Men, cheri, pou m byen di w, mwen renmen w tou, Ann. Men, m ap di w sa, so ou mèt kwè nan mwen, m p ap ni brize kè w, ni m p ap fè w soufri. Se pawòl sa yo m toujou di. Men, cheri, Ann, mwen renmen w. So, depi lè m te kwaze avè w depi premye fwa, lè w te avèk zanmi w lan, rega w te ban mwen an, li te vrèman domine m. M mèt di w m te prèske fè tout jounen ap panse avè l. Ou Gildiv menm. Lè ou t ap pale m ke te di Gildiv pran telefòn ou. Gildiv monchè. Gen nèg ki pran telefòn, ok, wi. Egzakteman. Ou raple lè w t ap di m sa, m te yon ti pe kouri dèyè w paske konnen misye se yon nèg m fè konfyans anpil. Imajine ou menm, m ap fè yon wout. M gen yon bagay m ta pral dèyè. M te gen yon kòmsi yon bous nan pòch mwen. Men sou wout la e sèlman avèk Gildiv ke m kwaze. Si ke lè m rive kote a, m pral dèyè bagay la, m pa jwenn bous lan. Èske si m tounen e m wè Gildiv aprè, pou m mande Gildiv, èske l pa t pran bous pou mwen? Si nèg la se zanmi w li ye tout bon, nèg la se gen yon bon reyaksyon avè w pou l ta menm kòmsi ede w ap chèche. Gildiv voye m anlè frè. Li pa atak mwen. Si nèg la se zanmi m li ye tout bon menn, si m pèdi yon bous menn, m pa wè bous lan, m te kwaze avè w nan wout lan. Lojikman, w ta sipoze, kòmsi, menm pa menm di kòmsi ou pral fè m jwenn li non, men w ta sipoze montre kòmsi ou pran konpasyon pou mwen, pou di, monchè, tèl bagay, tèl bagay ki bò w te pase, kòmsi pou montre m ke ou te vle m jwenn li. Ah ah! Gildiv m di, o m trete l de vòlè, o m di l sesi, m di l sela. Misye voye m anlè, m di w, misye atè mwen menm, misye menm nève, misye deplase frè. E jan m wè a la. Ok, bon m di w, bon m di w, de kiyès w ap pale la? Gildiv, Gildiv. De patnè w ap pale? Ya. Patnè w t ap di m ki wè telefòn nan, m te kouri dèyè w la. M pa panse se ou menm k ap vin rakonte m istwa sa non. Non men sa k pase a menn. M pa gen pwoblèm non. E jan l moute sou mwen an, sa vle di ke On fason, se nèg la pa t menm di m fè konfyans, monchè. Si m menm di bagay sa, ou ta sipoze kòmsi solidè ansanm avè m, pou ede m chèche l. Se vrè, malè, what? Ou pa t sonje m te pale w pou misye? Monchè, ou te pale m pou li vre, men. Ou sonje jan w te voye m anlè jou lè m t ap pale w de bagay. Bon, wi, ke m te voye w anlè, wi, paske m konnen nèg la se yon bon moun li te ye, but m pa t, m pa panse nèg la konn mwen bagay. Ben, m pa wè pou ki rezon jodi a w ap di m sa la non. Non, men sa vrèman fè m mal, menn. Paske si nèg, se patnè m ou ye, menn, m pèdi yon bagay, menn. M te ka kòmsi ede m chèche l kèlkonk, men misye, ah, misye konte sou mwen, menn. Misye di, oh, m di li vòlè li ye, pa pale ansanm avè l, deplase. Ah. Bon, kilè, pa lontan sa m te kwaze ak misye, misye te di m l ap fè m jwenn telefòn nan. Jiska prezan m poko janm wè misye non. Monchè, jan m wè a la, genlè se yon moun pou n ta siveye byen menn. Paske si ke yon istwa telefòn vin parèt, men kounya se yon istwa bous. Sa gentan fè 2, nèspa? Kounya lojikman la nou ta sipoze swiv misye pou nou wè entansyon misye. Jiska prezan, kote telefòn nan? Èske misye pa gen mennaj? E bon, Dènyèman m te kwaze l avèk yon tifi. Bon, misye te di m tifi a se kòmsi e zanmi l te ye, m poko konn si bagay yo twò serye antre yo de a. M pral mennen envestigasyon pou m wè èske kòmsi misye renmen avèk tifi a. M ap bat pou m te ka kòmsi konn tout sa misye ap regle nèt pou m konn si misye kòmsi konn renmen afè moun vre menm. M ap eseye kontwole sa men m vrèman etone. Ebyen yo ban m di w kòm ou plis rete nan andwa yo, ou pi fasil kwaze a misye. Wi, egzakteman. E misye se zanmi w menn. Mwen menm tout sa m te ka di w menn. Se yon fason pou n ta gen pou n ta gen kontak menn. Paske pou se vre m pa t nan vre men se pa aza nou kwaze. Wi, nou konnen. Sa vle di fò m ta gen nimewo men. Pou nenpòt lè w kwaze misye pou w ka jwenn misye menn. Paske yo, imedyatman misye avèk demwazèl sa menn, se rine misye pral rine lavi tifi a menn. Sa m ap swiv la wi menn. Misye pa menm ten moun ki twò moun serye menn. Paske m ta konprann misye se lè tan menm menn. Paske misye pa pral fè anyen ki serye pou tifi a menn. Paske si sa gentan rive nou nou menm, fò se nou k poze demwazèl la. Paske deja konnen. Ta dwe moun misye ye a men pa moun pou moun fè konfyans ditou. Egzakteman. Jiska prezan telefòn nan ou pa jwenn li? Telefòn nan. Se poko janm banm telefòn nan frè. Yon jou m kwaze avèl, m bal pil presyon. Woy. Te m di w Sandy, m pa ta renmen fin ba w kè m pou brize l, ou konn sa? Non cheri, m pap fè m konfyans, m pap fè sa. M renmen w cheri. Mwen menm tou Annie, mwen vrèman renmen w tou. Ok, apre sa cheri, kòman w santi w menm? Èske so jan m ye avè w la, èske w renmen sa? M renmen l wi, men fò m tou di w sa, zanmi m nan pa asepte m pou ou non. Mwen wè sa nan li paske m kwè lè m swa lè w te fin ban m rega, m kwè m te vin kwaze avè l, m te mande l pou ou, m t ap mande l swadizan kote w abite, kòman w rele, l te jis ban m yon voye m anlè l pa trap mwen. Depi m pale l de ou, woy, li voye m anlè. Kenbe, bon m arive kenbe peni misye baz, misye ban m devan, misye di m l ap ban mwen nan demen baz. M poko janm kwaze a misye. Sa pwouve ke misye. Sèlman on kas misye gen nan men l. Sa pwouve ke misye on mafya l ye. Ay si l di l ap ba ou l, jiska prezan l pa janm ba ou l. Sa sa vle di la la? Non sa ka rive l ka ap chache pou l ban mwen l, m poko janm kwaze avè l. Monchè misye ke misye gen on blofè l ye. Non, non, m santi sa, m santi misye ke misye on blofè l ye. Ebyen patnè m, m gen kot on moun m prale la menn. Ah, ou pral kot on moun? Fò m al kot moun nan. Apre sa nenpòt lè n ap kwaze pou n. Ebyen pa gen pwoblèm non, fò n fin pale menn. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen ok menn, pòte w byen. Jere bagay yo menn. Ebyen ok menn. Ya. Men ou konnen, li tankou yon sè pou mwen. Nou leve ansanm. E si pou m asepte w, fò l asepte w tou. Ou al fè tout fason pou fè l renmen w. Men ou konnen cheri nan lanmou toujou gen sa. Men m ap fè yon jan kanmenm pou m wè si m te ka fè l alèz avè m. An pasan cheri, kilè w ap mennen m lakay ou? M byen di w cheri, se lè w vle, kay mwen se kay ou wi. E manman w? Manman m, sa pa pwoblèm. Ah! Manman w. Bon m di w cheri, depi m di w kay mwen se kay ou, ou ka vini lè w vle. M ap jis prezante manman m ou menm. Ou pa dakò? Ok, kilè w vle pou m vini? Anvan m di zanmi m nan, m ap mennen w lakay mwen, li gentan mande kibò m ap mennen w, m pa bezwen di sa konsa. Antoulèka, ou ka vin lakay mwen. Ok bon cheri, m ap fè yon fason kanmenm pou m wè si l te ka alèz avè m, pou yon jou kanmenm pou m te ka vin wè w lakay ou, paske se pa tout tan pou m ap kwaze avè w pou e nan lari. Fò yon jou, fò w ka al lakay mwen, fò m ka al lakay ou. Ok. Kèt mesye, sa m pral fè la menm? M gentan gen, m gentan di Gildi m ap ba l 18 mil dola. E jan m wè a la, m poko wè yon goud. Kèt mesye! E m poko konn si tonton m planifye afè bèf la avèk vwazen an. Si l te planifye, li ta fè m konnen. M pa wè sa m pral fè nan ka sa. E fò m ba l 18 mil dola kanmenm. Waw! An palan de sa, te m gad, te m rele tonton m pou m konn si vwazen an ap toujou achte bèf la. Alo tonton kòman w ye? Sa k regle menm ou anfòm? Di poukisa m rele w la? M bezwen konnen èske. Cheri, ou gon ti bagay banm vin etire pou ou. Wi, banm swen sa cheri. Bon, sa w gen cheri, pa w bese tèt ou. M jis pa t atann a sa. M bese w paske menm se premye fwa m pran yon ti gou bouch konsa wi. W ap flate m. Se pa sa. Serye nan sa m di a. Je t'aime. Moi aussi Anne, mwen renmen w tou. Mwen cheri, sa n ap fè nou prale? Wi, m gentan ta. Konnen èske vwazen ap toujou achte bèf la. Paske m bezwen regle yon bagay enpòtan avèk kòb la. Se sa e se konfime m bezwen konfime èske vwazen ap toujou achte bèf la. An w ap ban m repons? Kilè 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 w konte pou kilè w ap rele m la? An ok tonton. M ap tann ou ak pasyans. Enterese vwazen an wi. Ebyen ok tonton pa gen pwoblèm. Kèt mesye. Men kounya l di m se pale l pral pale avèk vwazen an. Èske Gildiv ap tann mwen? Antouka, si l renmen m vre, m pral pale avè l, m pral konvenk li. Nenpòt lè tonton m ban kòb la, m ap ba li l, men sèl sa m ap di l, depi kòb la tonbe nan men m, m ap tou lonje l ba li. Te m leve m ale, paske m chita la twòp. Tèlman m ap panse, tèt mwen ap fè m mal. Yon sèl bagay kòb la. Te m leve m ale tande. Jelita polos wajahmu manja lucu tingkahmu seperti bumi yang tak habisnya pancarkan keindahannya. Belaian kasih, sentuhan manis. Tati? Vin non, ou pa sot deyò? Anndan fè cho, vin chita anba zanmann nan non. Tati, èsi kòm ou fin benyen ou tou rete anndan ou pa janm soti. Ebyen nyès mwen, ou konnen gen kèk bagay m t ap aranje anndan, m pa ka nèke vin chita konsa. Ou pa janm pap fè travay, ki travay ou t ap fè konsa? Men omwen ou ta vin pran ti van anba zanmann nan, anba zanmann nan gen bon ti van. Ebyen ou konnen, depi ou gen bagay w ap aranje, fòk ou aranje paske ou pa konn kilè yon zanmi ap vin kote nou. Sa w di a enpòtan vre, men aprè fò w pran ti repo, fò w rilakse w Tati. Wi, men fòk mwen te fin aranje tout sa pou m ta aranje yo. Bon, Elsie, pou valè mizè m konnen m pase ansanm avè w an pwovens pou rive moun ou ye jodi a, kilè m ap tire kouraj mwen? Ki konsa, Tati? M konnen w pase anpil mizè avè m vrèman, Tati. M konnen sa, paske m konnen m pa t leve a manman m. Se avè w m leve depi tou piti. Men, Tati, ann poze, ann tann, oke? E pa la m te ye, e pa konsa m te ye. Si depi m piti w ap pase mizè avè m, Bondye fè m la kounye a, se paske Bondye gen yon plan pou nou. Ou mèt tann, ou pa bezwen fatige w, Tati. Dayè, m konnen mizè w pase avè m, oke? M konnen tout karyè m se an pwovens m pase l ansanm avèk nou. M pa gen manman jounen jodi a. Si ta gon rekonpans, se ou k ap jwenn li. Oke, oke. N ap priye Bondye. Wi, priye Bondye pou sa. Sèlman m ta swete ou ta kenbe tèt ou. Non, m ap fè sa. M deja fè sa, Tati. Ou pa bezwen fatige. Kèlkeswa sa k ap fèt lan, se ou k ap jwenn li. Oke, dayè se ou k avè nou la. Wi, paske se mwen menm ki granmoun. Wi, ou pa bliye karyè w pase avè m. Ok, ok. M konnen m pa leve nan men manman m, m pa ka bliye sa, ok. Wi. Priye Bondye pou Bondye pwolonje lavi nou, pou Bondye ba nou sante, pou n travay epi pou m fè bèl a matant mwen. Wi, ou gen bèl panse toujou. Wi tati, oh. M pa ka bliye sa w fè pou mwen tati. Wi. Kiyès sa? Oh Madji, rantre non. Bonswa. Bonswa. Anfòm? Anfòm wi. Anfòm. Kòman w ye pitit gason m? M anfòm wi tata. Hey, gade pitit gason m nan. Kòman w ye menm Mayji? M anfòm wi. Dat m pa wè w. Ah bon, konn depi lè a tou. Aktivite an pa ban m tan. Ah ok, ok. Men fò ti chita non. Enben ok, bon m di w. Se sa sèlman pou ta fè m wè bò isi wi. Wi, men ou konnen. Enben, sa di. M ap fè yon vire paske kòm e jèn fi avèk jèn gason k pral pale, mwen m anndan an. Enben, ale non tata. Dakò, lè w prale n ap wè. Enben, pa gen pwoblèm cheri a. Dakò. Ey, m sezi. An pasan cheri, m te kontan wè Tati wi. M santi sa wi, m kontan, m wè l te kontan wè w tou. Bon, m pa t panse ke m t ap menm jwenn li la non. Li la, ou konnen, li la avè m, li poko ale. Ah ok, alò se ou anfòm? M anfòm cheri. Sèl ou te, sèl ou te manke. M santi w anfòm? M anfòm. Bon, m te manke w anfòm. Oh, sa ka rive. Menm si w te manke m. M pa kwè sa. Oh! Ok, bon m di w, konnen, m t ap vin la depi granmaten, m te gen bagay deja pou m t al regle. Afè izo a te di m nan? Wi. Ok, kòman sa ye? Moun nan di l ap ba w kòb la? Moun nan di m nan semèn k ap antre a. Men èske kòb l ap ba ou a ap sifi pou regle sa? Son, m te pale ansanm avèk kouzin mwen an, li te di m ke l ap jere sa pou mwen, ou konnen, te gen yon afè kay pou m t al regle, anyen poko tonbe. Non, fòk m gen garanti ke moun nan ap ba w kòb la, epi aprè mwen menm pou m regle dosye a. Non, lòt semèn m ap jwenn, m ap jwenn. Men kòman sa ye? Kòman w santi zo a ye? Mwen, dèfwa, menm jan. Epi w ap vin la ou pran tout solèy sa menm linèt ou pa mete nan zye w Medjy. Wi baby, se bagay la m t al regle menm. Sonje m di w se zye w se vi w li ye, si w pa gen je nan tèt ou cheri ou pa moun. Omwen w ta mache avèk yon linèt pou prekosyon. Men baby, ok, konnen m ap jere sa. Sa vle di depi moun nan ba w bagay la, m ap fè, nou pral wè doktè. Dayou, ou te ale kay prensès la? Wi pitit, depi avanyè m gen pou m te di w sa, m te bliye di w sa. Oh, yo gen anpil pwoblèm wi. Ki jan de pwoblèm yo gen konsa? Oh oh, manman princess soti, li pa janm antre. Oh! E princess la rele w nan telefòn antanke zanmi pou l ta di nou sa, menm si m pa kwè sa w di a paske princess se yon moun ki tèlman renmen bay manti, sa ka rive pou l moutre ke l gen lajan ke l se si l ka depanse li ba w manti a men m pa fin kwè a 100 pou 100 non. Li di li t ap fè demach, anpil demach e sa fè li pa t rele nou. Ou pa tande l t ap fè anpil demach, e pou l fè djòlè, m pa kwè bagay sa non. M pa. Kòm e sa li di m. M oblije dakò sa l di m nan. Menm si moun peyi a pa bon se vre men yon moun pa ka soti pou l gen anpil tan deyò san ke l pa rele nan telefòn, yo pa rele l, yo pa chache l. M pa kwè bagay sa menm. M pa konn sa k pase menm non. Mache princess manti, souri l manti. Bagay sa pou m ta kwè l gèlè gèlè fòk se yon moun ki ta esplike m li gèlè fò m ta viv li pou m ta kwè. Paske mwen m pa kwè princess menm menm menm. Princess kòmanse fè m pa vle wè l. Li bay manti twòp, li pran pòz gran fanm li, li pran pòz se li k ka fè. M pa kwè princess, m pa kwè bagay sa. Kòm e sa li di, m oblije asepte a sa l di a. Kòm e ou aprann mwen se te mwen m pa t ap pran manti sa nan men princess non. Fò w wè lè yon moun ap ba w manti fò w swiv li, ou pa bezwen wè lè l ap di sa la, l ap ri nan kè l wi. Jan l ap pale a m pa kwè e manti l ban mwen non. Sa ka rive l te grangou l te li te pale konsa men sa pa pwouve. Ok baby, bon sa m prale. Ou gentan prale? Ou pa la gate? Oh, bèl akolad. Cheri, m pa renmen vizit doktè sa non. Non, ou pa ka vin la pou ale rapid konsa. Bon, m gentan pale avè w deja. Oh, n ap wè. Wi. Sa k di? Ok. Bye.